Nan aswè 31 desanm, tout kè yo ap bat ak yon vibrasyon espesyal, paske se moman pou nou selebre premye janvye, jou endepandans Ayiti. Tout fanmi reyini nan rasin yo, yo pote ansanm tout sa ki fè nou inik kòm pèp. Nan limyè chandèl ak son mizik tradisyonèl, nou fè refleksyon sou batay zansèt nou yo ki te konbat pou libète. Chak istwa, chak souvni, se yon pyès nan mozayik rich kilti nou an. Sa a se moman pou sonje sakrifis yo te fè pou nou ka viv jodi a nan yon peyi ki lib. Nan moman sa a, gen yon bagay yo rele soup joumou. Soup joumou se yon manje tradisyonèl ak rich nan istwa ak kiltirèl Ayiti, ki gen yon gwo enpòtans pou pèp ayisyen an, espesyalman nan peryòd selebrasyon endepandans peyi a. Soup sa a ki fèt ak joumou, yon kalite joumou jòn, legim, vyanm, ak epis lokal pote yon gwo valè senbolik. Nan tan kolonyal Ayiti, pandan peryòd esklavaj, esklav yo te entèdi manje soup joumou paske yo te konsidere li kòm yon plat liks. Soup sa a te rezève pou kolon franse yo. Men, apre Ayiti te rive deklare endepandans li sou premye janvye 1804, pèp ayisyen an te pran soup joumou kòm yon senbòl libète ak fyète. Fè soup joumou epi manje li te vin tounen yon fason pou montre ke Ayisyen yo lib epi egal. Soup joumou reprezante plis pase yon manje, li se yon senbòl inite, rezistans ak endepandans. Li sèvi tou pou raple pèp ayisyen an gwo batay yo te fè pou libète epi pou selebre richès kilti yo. Jiska jounen jodi a, prepare ak manje soup joumou nan maten premye janvye a se yon tradisyon enpòtan nan tout kay ayisyen. Li rasanble fanmi, zanmi, ak kominote yo pou selebre nouvèl ane a ansanm ak memwa liberasyon peyi a. An 2021, UNESCO rekonèt soup joumou kòm yon patrimwàn kiltirèl imateryèl mondyal pou valè istorik ak kiltirèl li genyen. Sa fè soup joumou pa sèlman yon eritaj ayisyen, men tou yon kontribisyon inik pou istwa ak kilti mondyal. Lè nou bwè soup joumou ansanm, se tankou nou pataje yon pati nan eritaj nou ak tout jenerasyon ki vini apre nou. Li se yon senbòl ki reponn kesyon sou idantite ak fyète nasyonal. Mwa desanm gen anpil siyifikasyon pou pèp ayisyen an. Se pa sèlman yon tan pou selebrasyon, men li pote tou refleksyon sou sa ki te pase e sa k ap vini. Nou sonje viktwa yo, men tou defi ki toujou la. Sa a se okazyon pou n rekonekte avèk rasin nou yo epi revize angajman nou pou avni peyi a. Chak ti detay nan preparasyon sa a se yon okazyon pou n pataje konesans ak tradisyon avèk jèn jenerasyon yo. Lè premye janvye rive, tout peyi a ap selebre ansanm avèk kè kontan ak fyète. Se pa sèlman yon fèt, se yon angajman pou kontinye batay la pou libète ak diyite tout moun. Nou se yon pèp ki fò e ki gen espwa. Se konsa, pandan n ap prepare pou fèt sa a, ann nou sonje sakrifis zansèt nou yo e kenbe vivan lespri endepandans lan nan chak aksyon nou fè. Se avèk renmen e solidarite ke n ap kontinye ekri istwa pwòp peyi nou an.